maten an, m ap koute nan radyo, y ap pale de agresyon seksyèl. Kisa ou panse yon agresyon seksyèl ye? Se yon bagay ki fèt kont volonte lòt patnè a. Li se yon zak vyolans tou. Epi m ret kwè baz, se plis yon kesyon pouvwa olye yon kesyon sèks. Moun nan dwe kontan antre nan yon relasyon ak ou. Lide a se pa fè yon jan pou moun nan pa di non, se chèche yon wi an tyoupèt. Epi, moun nan dwe di sa vèbalman. Pa gen devine nan konsantman, li dwe klè. Moun nan dwe lib pou l dakò si l ap fè sa avè w ou pa. Afè bay presyon, bagay, di si l pa fè l avè w, w ap sesi, w ap sela. Tankou yon moun ki gen dwa di yon lòt, w ap pèdi djòb ou si w pa fè sa avè m. Oubyen tou si w ta mennaj ou li di w, si w pa fè sa avè m jodi a, n ap tou kite, elatriye. Nan tout sitiyasyon sa yo, pa gen konsantman. Epi tou papa, gen yon dezòd ou gen dwa konte fè ou panse l te bon, tankou retire kapòt la. Nan tout pwogresyon relasyon an, toujou dwe gen konsantman. Tankou, kenbe men, pa bay dwa bo. Bo, pa bay dwa manyen. Manyen pa bay dwa sèks. Se menm jan, pandan ak la tou, gen dwa gen desizyon moun nan di w li p ap fè sa, li p ap kontinye ankò. Oubyen pandan n ap byen pase, patnè a di w n ap fè yon poze oubyen li pa sou. Epi, moun ou kache enfòmasyon pou li di w fè tès, ou klin epi se pa vre, retire kapòt san w pa di l, elatriye. Pa ka bay konsantman l. Nan yon relasyon, se 50 50. Sa ki vle di, depi yon moun pa sou sa, se fini, ou poze. Qui ne dit mot ne consent pas.